pwoblèm Ralph, li t ap rele m. Li t ap mande m pèmisyon m, antanke yon jèn fi ki respekte tèt li, li t ap rele m, t ap di, Christie, kòm lè m t ap fè tèl bagay ansanm avè w, se tèl moun ou te di fòk ou pale ansanm avè l sou sa, mete l sou liy nan pou m, tèl bagay pa fè m byen pou m jere l ansanm avèk li. Mwen menm m ta fè chwa m mete w sou liy ansanm ak mari m si m te vle, ak nèg mwen si m te vle. Si m te bezwen jere yon bagay, m te gen dwa ba w pèmisyon, m di, ah ok, ou ka rele l. Pa kont mwen menm, m tèlman gen respè pou vi prive moun, m gen respè pou afè moun, bagay moun, menm nan rèv, menm ke m ta fou, yo ta mete m nan yon azil, m pa t ap konn ni mennaj Milova, ni fiyanse l, si l posede, ni sa l gen an. Kòm m tande y ap fè, m te wè l t ap fè reklam sou la, o nou menm, men kòman nou ye nou menm, se sesi nou ye nou menm, se sela nou ye nou menm, ebyen mwen menm mwen di l sa, m pa sa ansanm avèk li. Se pou l al aprann l'art de bouzen, l poko bouzen. Si l bezwen Western Union, li bezwen nèg, li bezwen mande èd, l ap just fè l pwòp, l ap al fè l lwen. Men fòk respekte moun. Entansyon l m bezwen konnen. Pou moun k ap mande m poukisa Christie se sou entènèt lan w te fè l, ou pa jere l prive. Men nou serye, kòm kisa m pral jere prive ansanm avè l la? M ta renmen konnen pou nou nan plas mwen pou nou gen kou sa on moun fè nou kou sa sanl pa mete nou okouran sann pa konnen bagay la nik ateri sou nou e se moun youn nan moun yo ki pi fò nan bòz ki pi fò nan fè zen sou rezo mwen ekri prive cheri m ekril prive m al pozel kesyon anvan m postel sou entènèt la m mandel poul banm yon eksplikasyon rezon k fèl rele m marim nan telefòn manzè vin moute sou mwen l fè jel chèch. Bouzen an fè jel chèch li vin moute sou mwen la vin ranse ansanm avèk mwen vin di oh tout bagay se zen pitit oh priye Bondye pou sesi ala bouzen gen je chèch hein papa li poko aprann l'art nan kòm se ouk manager l Ralph pale ansanm avèl cheri paske ou wè te wè vi sa pòtoprens vann peyi a Paske mwen pale avèw mwen menm menm lè ke map manager yon moun se pa tout bagay mwen konnen tankou bagay mari sa m pa konn bagay mari sa so se kounya map tandel la men m pa konnenl. Se moun kòkòt. Lè konsa, jan w konn fè l lè l bezwen èd ou a, lè l bezwen pou met pou w konvenk aktè pou w antre an kolaborasyon avè l pou pwojè l lan, li ka konvenk ou tou pou rele yon moun si l gon ti priz de bouch ansanm avèk li, pou pale ansanm avè l pou jere sa. Se pa sa ke l fè. Ok, manzè tèlman gen lang fi sa tèlman depase bouch li kapasite l, l ap di w yon bagay kounya la, lè pou l defann tèt li, l ap di l pa t janm pwononse l. Si w pa t gentan anrejistre l, ou di mwen si w pa t gentan bay mwen, li gèlè panse se yon enbesil mwen ye. Pou sa fi sa te fè m sou entènèt la, li panse aprè tout manèv li fè pou l antre nan kòlèt mwen, m t ap kite l antre nan kòlèt mwen san prekosyon, non cheri. Li bouje m anrejistre. Enben Christie banm yon ti paw lè konnen ke ou wè yon moun te fè yon bagay ou jis ou pap byen avèl ankò jis pa akeyil. Aktè a pa di sa Ralph, ou konnen trè byen ki kote. Non paske mwen men konsa m pale paske m wè anivèsè l vin ladann. Avèk mwen pa di. So èske ou te ka di l pa vini? Aktris lan te gen pou l banm yon kontra avèk tan kòb. Patisipe e jwe nan yon pwojè pou li. Antanke manadjè l, ou te okouran paske se ou ki te mete m sou liy nan avè l. M te di l lè kontra l prè, kòb li prè, m ap siyen, m pa gen pwoblèm pwofesyonèlman pou m jwe pou li, that's it. Atis la pa zanmi m, li pa byen avè m. E m pa byen avè l non pli. M travay pou la gloire du cinéma paske si moun nan ap ban m yon kontra, l ap peye m lajan m pou m jwe yon pwogram avè l, li te mèt èvè moun li ye a pou m jwe yon feyton avè l, m ap jwe l. Se kòb mwen l ap peye m cheri. Dayè se pou sa m sou rezo a, se lajan m ap fè. Men la manzè depase lèbòn. Kisa l pèdi nan mari m, nan relasyon m? Way l al rele prive l al di m di l al di m fè. Ki entansyon l? Kòm m tande moun entènèt yo ap di m te dwe jere prive. Jere kisa prive? Bon li pa pè moute sou entènèt la l ap fè piblisite pou tèt li di se bouzen l ye. Epi mwen menm m pral jere kisa prive? On timoun mwen ye. M gen paran cheri. Pandan m t ap diskite l avè l la, m te gentan rele manman m, m rele tout moun mwen menm. M pa gen pwoblèm pou m kite pou li, kite mele m. Dayè mwen menm, gason pa janm manke m dega de fwa. On sèl fwa pou manke m. M pa bezwen konn kiyès rezon, men kòm li di se li ki te rele, e dayè kesyon m poze l la, jan l reponn nan li montre ke entansyon l te klè, m just ba l le chan lib, men anvan m ba l le chan lib pou l jwenn 100 dola Western Union yo, m ap fè l kite. Sa m di a m siyen dèyè l. On moun k ap vin pale bay ou pa bezwen, ap vin di konsa e nou fè sinema sesi, nou fè sinema sela ba. Jèn fi ki gen rèv, ki pa ka travay pou yo an, ki p ap chita sou ban lekòl pou edike tèt yo pou yo rive an tou, fòk yo sispann. Paske po devan yo pa ka ba yo tout sa yo gen bezwen. Se tèt ki bay. Bon, antoulèka, e. Mwen rele m li di m konsa, oh, l ap kite YouTube. M nik di l m pral poze l kesyon an sou Instagram. Sa l te pèdi nan nèg mwen? Oh, m kite YouTube pou nou, m pral kite, m pral sesi YouTube. A kisa l t ap kite YouTube la, sa l pral fè? Bon, l pa t janm pran le tan pou l te bay tèt li yon chans nan lavi, pral kite YouTube. Li poko prè pou l kite YouTube. Kòm si l poko prè pou l kite YouTube. Mwen ka kite YouTube jodi a menm si. E kanta li menm li poko prè. Sèl si ta fè viv ma ap bay moun kout pwen a nan do, pran nèg moun jiskaske yo pete fyèl li. La a l t ap ka kite YouTube. Bon, ou konnen men menm, m pa tande yon sèl bò, m tande pati pa w la, m a mande li menm sa li gen a fè. Pase ever sa l di a la, m tèlman konn lang li long, m tèlman konnen l gen esplikasyon pou l bay, m gen tout lè prèv cheri. Oka ou li eseye al fè yon kou paske l abitye fè sa, pou m montre l mwen menm, ant mwen menm ansanm avè l, kiyès li panse k pi kòmsi k pi smart nan sa l ap fè a la. Se sa l renmen sou rezo a, pou non l ap site, se sa l renmen pou l fè hit. Pou yo ka di l dis, pou yo ka di l dat, enben lè se kou sa yo l bezwen fè pou l parèt bon sou rezo a, fòk li konnen pou l kenbe pye lejè l la, pou l meyè met sab nan pye l pou pye l lou, pou l sispann lejè. Li gen twòp zèl, manzè twò zele. Fòk li respekte moun. Nan lavi ou dwe respekte moun, respekte vi prive moun. Ou pa ka yon kote pou pèsòn pa ka fè w konfyans si l la, si yon moun la kon jan w la Milova la pou w pa ka fè l konfyans yon segond, qu'est-ce que ça veut dire? C'est la fin, c'est le monde à l'envers, c'est la fin du Men ok, banm pale avè w. Ou fache èske l rele mari w? Èske l pale pawòl dwòl a mari w? Kisa l al fè? Kisa l al di? Se evidaman paske li tèlman di bagay se rele l rele m aprè pou di m konsa poukisa e Milova di se ou k al bay medya videyo se pa li menm Milova vin jistifye l poukisa w fè sa kisa w te gen avè l bon ok li te fin fè tèl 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 bagay ou te gentan di m sa k pase a m panse n te ka kite sa la èske se vre sa Men ban m di w ti pawòl ok èske Grann abitye pale a mari w deja? Mwen di w se yè li e mwen fè pòs la nan jodi a m fè pòs la pòs la poko gen 2 minit Makomè a rele m, li vin pwopoze m pou m pou m pou m bouste bagay li. Mwen di l pou m fè sa pou li m pa gen pwoblèm. Men fòk mwen mete EM bebe m okouran. Otomatikman mwen di l sa, m tèlman pa panse ke l t ap fè yon bagay konsa paske m pa panse l osi la avèk li gen osi peu de dignité. Mwen di l oke, mwen menm mande l pèmisyon l wi pou m mete l sou ligne ansanm avèk mari l. Li di m pa gen pwoblèm. Mwen ekri Beb, m di l m ap mete l sou ligne avèk Milova yon aktris. Li di m ebyen oke si se ou k mete m sou ligne avè l. Poukisa? Mwen di l m a gentan di w. Sèl jou sa a, lè w wè m te fè pòs m te di m ap bay chak moun 2500 goud, o total m te vle fè kado 5000 dola, epi m di sa, vwala, jou sa a m mete l sou liy nan ansanm avè l sèlman. Tout au long de ma vie fi a pa konn anyen de mwen. Mwen mete l sou liy nan apèn si nou fon 4 minit oubyen 3 minit ap pale, li gentan tèlman familyarize l, li gentan rele nonm ni nan telefòn, l al diskite afè l. Bon, mwen menm gen bagay mwen nan pale, bagay ki te la deja, but ma mande Milova pou ki sa l rele mari yo. Yo toujou prèt pou yo bay yo toujou prèt pou yo kouri, pou yo bay ki a rezon, ki a tò, men yo pa janm konnen an vrè ki jan de bèt moun ap mache sou. Non mwen menm, se pou sa m kanpe mwen menm, bon mwen m pa t panse te gen tout bagay sa, bon m jis wè ke lòtre jou la, gade nou fè foto ansanm nan fèt, mwen panse ke m wè l twò rapid pou n ta gen ti pwoblèm. Cheri, mande, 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 mande aktris ou an, baby, mande l si gen yon lè m te voye yon kat denvitasyon ba li. Se paske m se yon èt imen, lè yon moun adrese m, m pa bèt. On moun pale ansanm avè m, s on moun mwen ye depi moun nan gen imilite pou l rabese l devan w, si w pa bèt ou dwe koute l. Demwazèl lan rele m, li pale saj ansanm avè m, li menm fache li di oh m ap envite tout moun nan fèt m pa envite l nan fèt mwen. Mwen di li pa bezwen di sa, fèt mwen se pou tout moun, tout moun envite. Ok, se nòmal li debake pou bal love lan menm jan ak tout moun paske l s on aktris, li nan men nou, nou tout pou menm koz lan m pa ta ka pa fè l. Ok? M pa ta ka pa fè l. Dakò? Men m pa t panse si tout sa l t ap fè yo la se pou l te vin tonbe nan je m nan pwen sa a la. Ok? Bon, m ap mande. Eseye fè a, l ka toujou fè l kòkòt. Li ka toujou fè l, m twouve l trè lèd jan l fè l lan. E wi m pòs li sou Instagram. Malgre manmi m di m delete pòs la, wè m poko delete li. M ap delete pòs la wi men m te vle rele l pou l vin reponn kesyon m wè l pa gen grenn nan mouda l, li genlè ap, kòm m konnen l fò nan sa, l ap bat lang li, lang sèpèt li a 150 fwa pou l wè ki rezon l ka jwenn pou l bay. Pandansetan la mwen menm m ap tann li. M konnen l byen. M konn lang ni depase l. M konnen lè l woule lang ni nan bouch li, lisifè gen pou l leve pou l chita pou l pran leson nan men jenn fanm sa. Ebyen mwen menm li p ap kapab. M ap tann li ak tout kolonn li an m tande k ka manje m nan pou m konn si e sa yo jete a m ye. Enben ok Christie, pa gen pwoblèm. Dakò. M byen kontan tande w. Anfòm. Mwen menm tou Ralph. Bon. E... Bon, e se konsa, bon, e medam yo deside pou yo fè, pou yo jere afè yo, bon, e m ap kite yo jere afè yo. E gen bagay m pa t vrèman okouran, m pa konnen. So, I don't know. But, kòm bagay la pale sou, e voye yon request ban mwen, Milova, m ba w otorizasyon pou w eksplike pati pa w la, paske Si Christie rele li bay pati pal la li menm m panse ke ou menm ou ka fè entèvansyon paw tou. Depi w anba live la voye yon request ban paske man bay man kòman.